pa t dwe fè sa tou. Lè m te premye vini an, m te fè pòz e pastè m. Ah wi. E sa m te sezi wi, lè yo te di ou te avèg la. Non, sa e plan jenn gason wi. Ou wè sa m di w la? Men e pa fòt mwen non. Bagay sa m te gen dwa pa fè l wi, paske mwen se pitit fi m genyen. Ou konprann? Lè yon moun vin gen lakay mwen, m ap bezwen konnen moun nan, konnen paran li, konnen zansèt li. Men, pou konnen konpè mwen, konpè mwen se nonm ki pa nan rans. Konpè m toujou ap bay pwoblèm wi. Nèg sa tchak anpil. Ah, on nèg kraze. Mwen m ap mande ou kwè nèg sa gen fanm. Konpè m? Oh! Ah, monchè. Epi se k fò bat mwen plis wi. Ben wi. Monchè, ann pa pale de nèg sa. Sa ki enpòtan la, jodi a la, m voye rele w pou vin fè yon ti chita pale avè w. Eskize m wi si m ba w kout chèz. E gon sèvis k ap fèt dèyè a la, vwazin nan vin prete chèz yo pou l al fè bagay levanjil. Dakò. Monchè, m te voye rele ou paske m te vle pou paran ou vin fè yon rekonesans avèk mwen, pou nou pale, pou paran ou ka konn Nandy, e mwen menm tou, pou m te ka chita pou m konn paran ou, pou paran ou ka konnen m, epi pou nou fè yon bagay serye. Sa w panse? On bò, on bò li gen rezon, men fò l ta koute wen, fò l ta tande wen, pou l ta pale avè wen, pou m ta di sa k pase a, pou l ta konnen kiyès ki fè aksyon an. O, m pa fè aksyon, m pa fè koz, m pa fè bagay, se mwen y ap imilye. Gade mwen bobo wi, koute jounen jodi a arebò, ti arebò wi, k ap imilye m pou vye ti mouda, pou vye gwo pans, pou on vye vant grès. Hein? Ah! Bon zanmi, se li menm vre ki tounen vrè ènmi w. Jan m konnen m te ak konpè wen, m pa t ap ka janm oze, m azade wen, pou m al pran fanm ni, pou m nan fanm ni, pou m ap ba l tèk bawonn. Kòman pou m ap ba l tèk bawonn nan? Se konpè wen, en kounye a se mwen k ap siveye pou li. Vwala, se mwen k ap siveye, men kounye a la, m pa kab jwenn mwayen ke pou m ap di, pou m al bezwen pou fanm. Fò konpè m menm ta met lèy nan tèt li pou l byen kalkile, pou l wè mwen m pa ka fè yon bagay konsa. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Oh! Ooh, Seyè Letènèl Papa! Men mwen wi! Men pitit ou wi Papa! Non, okontrè papi, m pa gen okenn pwoblèm pou sa. Paske Landy, ou wè Landy, se yon timoun kòmsi ki leve andeyò, men se yon timoun ki gen bote, li gen kalite tou. E si yon moun pa gen bon zye pa ka wè sa. Li se yon ti fanm ke m renmen anpil, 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 anpil. M pap ba w manti. Enben, ou wè sa m di w la, tankou lè tout paran fin pale konsa, kounya nou ka bay dat maryaj pou nou konnen ou menm avèk Landy kilè n ap fè maryaj la. Bon, papi, ou pale m bay maryaj la, se vre, men bon, ou konnen maryaj se pa yon jwèt afè l ye. M konn sa. Egal, ou pa ka kouri yon moun ou fèk ap pale avè l, oubyen ou apèn adapte a moun nan, epi pou n ka kouri di nou pral marye konsa. Si m poze yon ti kesyon, sa p ap deranje w, papi? Non, anvan w poze m kesyon an, ban m di w yon ti pawòl. Ou ka wè yon fanm, yon sèl jou a la a, epi ou chwazi marye avè l, wi. Paske ou wè fanm sa se fanm pa w la li ye wi. Men maryaj sa konn pa reyisi, li konn parèt yon maryaj foli. Non e pa bagay foli paske depi se kò w ki vle moun nan. Ou wè sa m di w la? Gade valè sakrifis ou fè. Hein? Malgre nou kouri dèyè w lakay la, ou vin nan kay la kanmenm. Ou vin bò isi a. Ah men papi, jan w pale a, ou te marye a madanm ou? Non, m pa marye a madanm mwen non. Ou pa marye avè l? Non. Bon, kisa k fè w pa t marye avè l? Non, oh, madanm mwen te tèlman dezòd konpè. M pa ta ka marye avè l non. Paske se yon fanm ki te tèlman ap vole ponpe nan zòn nan, mwen m pa ta ka marye a yon fanm konsa. Anben, se pou menm bagay la papi. Egal, ou pa ka kouri pou di pou m marye avèk Landy. Paske fi an fò swiv li. Oh, men, ban m yon ti pawòl. Lè w vin la a, ou wè enstalasyon m. Wi, m wè. Enben, ou wè enstalasyon m, ou wè Landy, yon timoun ki poze, ki pa janm soti, ki toujou lakay papa l. Non, m wè sa, m wè sa. Enben, ou pa ka di m sa? Men papi, renmen an e youn. Men viv anndan kay yon lòt, viv anndan kay moun nan se yon lòt bagay. Bon, mwen, la m pa konn. Ou konprann sa vle di la? Sa vle di moun nan ou gen dwa wè l konsa, wè l poze. Men lè l vin marye avè w kounye a, gen anpil mès, anpil defo. Se kounye a w pral konnen yo. Men kounye a, demen si yo ka vin regrèt maryaj ke w fè a. Ban m yon ti pawòl. Ou konprann? Ban m yon ti pawòl ki pi gran pase yon pitit gason. Ou wè, menm lè m te frè w, nou te fèt nan menm zantray. Wi, m konn sa. Nou se pitit menm manman, menm papa. Nou pa janm gen menm tanperaman. Viv ak moun jan w di l la, se pa yon bagay ki fasil. Non. Ou wè sa m di w la? Se pa yon bagay ki fasil. Paske nou chak, nou gon jan nou diferan youn de lòt. Ou konprann sa m di w la? Men, ou ne pou viv ak yon moun. Mwen menm tou, m ne pou m viv ak yon moun. Fò aksepte sa. Ou wè sa m di w la? Malgre m pa marye a madanm mwen, men m gon lòt fanm nan kay la. Ou wè sa m di w la? Men fanm mwen an, sa pa vle di e bon l bon pou sa non. Li gen defo l li. Mwen menm tou m gen defo m. Ou konprann? Nou ap benyen sèvis. Se sa. Ou konprann? Nou youn ap bezwen lòt. Sa ka rive, bagay yo pa kouri fèt demen la, oubyen yo pa fèt bonè, men kanmenm, ann travay, ann fè plan pou bagay sa yo fèt. Wi, wi, li t ap pi bèl lè se mwen avè ki planifye pou nou marye. Enben bon. Men pa pi lèd lè se moun ki di nou. Bon, menm jan mwen m pa di nou sa non. Men m ap pale, m ap fè plan mwen. Wi, wi, wi. Ou wè sa m di w la? Paske gen anpil moun ki egziste konsa wi. Pase annik pran yo, mare kou marye yo, men pa konn kòman moun yo t ap viv. Antouka. Epi maryaj sa yo konn gate. Enben, mwen menm se pou sa m te rele w la a. Paske rekonesans familyal la, se yon bèl bagay la. Wi, bèl bagay. Ou konprann sa m di w la? Wi, wi, wi. Enben, ok. E Landy pa la? Landy la, wi, la, li ap fè yon ti dòmi la, fò m rele l tou, wi, pou m ka tou fè yon kase bwa nan zòrèy li, pou m konnen kijan yon nonm sa fè vin la, li vin pale avè m la tankou se ou menm. Landy! Landy, wi! Landy, oh, gade, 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 gade boul je li. Vin pale w non. Men ti jennonm nan, wi. Men ti jennonm nan. Ha! Men se lè Landy rele m, kè m kase, vip. Ah, serye? M di m pa vle pou se kou ou ban m ankò, non. Non, m pa fè bagay konsa. Landy! Li t ap dòmi. Ban m yon ti pawòl. Ou wè mwen, mwen se yon sèl mo m gen e se granmoun mwen ye, Landy. M voye, m voye, m fè w rele ti bononm nan, epi gon ti gason m wè ki vin la, yon ti bout cheve nan tèt li, ki vin pale avè mwen, m tande se mennaj ou li ye, Landy, ki l fè nonm ou la a? Mwen menm papa, kòman mennaj mwen an? Hein? Se eleman a wè ki te pot manje a pou ou a. Ti gason sa toujou ap anmède m, menm vle m pa vle pale avè l. Kòman mennaj mwen? Li k di w se mennaj mwen li ye papa? Oh wi! Bon, bon, bon m pale avè l, se tankou e a misye m ap pale, m konn se misye ki koupe enpe nan cheve yo. Wi. Kounye a m pale avè l la a, m ap pale avè l, men m wè l yon ti jan ap ezite wi. Ou konprann sa m di w la? Epi m di, a, misye genlè e gon pwoblèm. Epi misye vin pale avè m, li dakò pou l voye paran l vin la wi. Papi, m ap di w sa, wè si misye pa rete mwen, m ap fè misye rete. Non, ou mèt poze w. Non, paske misye rete. A, tonnè kraze m! Se mwen ki granmoun isi a. Se mwen ki dirije lakay mwen. Se moun mwen vle a, e li pou la. Wi, sa. Ou tande sa m di w la? Wi. Enben, nou tout bagay fini. Landy, jounèlman, mwen m wè ti nonm sa vin la a, tonnè kraze m. Bon, se sa m bliye m pa fè w. Papa, m gentan pale avè l deja, m di l anmède m twòp pou li di m l ap vin lakay mwen, m di li gal met.